Wè m t al fè wi grann. Ou si ou Jean, ou wè w t al fè? E ti malandren an di, o, li pa bezwen timoun. Anben oke pitit fi m, oke, pa gen pwoblèm, m kite manje w la pou ou nan chanm ou an. Monte pran l anlè a. Senpleman ou di m pa enkyete m, m ap swiv. Non grann, ou pa bezwen enkyete w non. Anben oke, m pral monte benyen m ka manje. M ap resòti apre ankò wi grann. Pou si w ta anndan ou rete m ou pa tande. Anben oke Tamara, pa gen pwoblèm, sa m sèl sa m ka di w sonje, se yon timoun 16 an ou ye, sa vle di sa zanmi ap di w pa enpòtan, se mwen k zanmi w nan kay la. Sa vle di depi gon bagay ou pa bezwen pè di m. Oke Tamara cheri, pa gen pwoblèm, ale non. Wi grann, nenpòt bagay m ap fè w konnen, ou konnen m pa zanmi grann apa de Jessica wi grann, m ap fè w konnen. Bravo! Bravo! Vanessa, sa m w ap chèche la Vanessa? Hey! Ey, pitit, sa w gen la? Fèmen bouch ou. Talè la w vin pale la vin fè moun yo tande anndan la. On remèd m ap chèche la pitit, vin ede m. Ey manman, m pa nan bagay ou a non, m pa ladann. Talè la kou gon pwoblèm la, w a tande m te konnen, m pa ladann. W ap pale la, èske tonton m konnen ou pa janm pase, se fo kanè ou fè? Ok, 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 ann bay sa vag. E, sa w ap chache a ban m di w. W ap tape remèd fèy. Epi w ap jwenn nimewo yo, ekri yo. Lè w vle w sou fè bon bagay, m ap di w ban mwen l. Men, kòman w fè konnen bagay sa? Antouka, ban m gade m wè. Ou pa di m non manman, kòman mari w ye nan moman, ou pa ban m okenn nouvèl non, sa k fèt? Okipe w, m ap jere tout bagay wi. Yè la m t ap fè yon ti rechèch, m tonbe sou yon paj la. M pral ekri yo, ou konnen m te gen kou jodi an. M konnen w pa nan rans ou menm manman, w ap nan lari. M konnen ti pwoblèm sa yo ou t ap jere sa. William, m santi tèt mwen ap eklate la William. Gad pa m pede poze m kesyon, m pa menm konn sa m di l. Konbyen sa m ka fè, m pa ka fè anyen non. M pa ka fè anyen, m di w deja. Sa m pote pou ou yo pran tout, men m pa ka fè anyen aprè. Anben oke, m ap pran yo. Bon e si sa pa mache?